Hey. Cheri. Konnen ki pwojè m genyen? M anvi si yon kote pou pèsòn moun pa gen kontwòl ou. Exact les garçons! Oh, vrèman, m byen kontan sa. Men kote m mete w la m poko jwenn li non. Ah, je suis à la recherche. M ap travay pou sa cheri. Ben ok cheri. Ah, frè, se ke non, nou pa frè ak Rete! Nou pa frè ak sè. Kòkò mete nan kòlèt mesye. Ah, ou pa ta believe that? Kòm m pa rekonèt, m rekonèt misye wi. Ou rekonèt li? Ou menm. Bon lòt jou m wè w avèk yon grimèl, w ap sot nan otèl. John bagay la grav. Epi kounya la, ou gentan avèk. Sa w di a se yon verite w di a? Oh, mwen m konn fè manti. Mon Dieu. Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. M pa konn fè manti non. Kòman, kòman grimèl nan otèl la bebe? Wi, l ap sot nan otèl. Kòman se pa vre a? Fanmi genyen. Cheri, ou pa serye ditou bebe. Talè, talè, talè. Ou wè demwazèl sa? Yo ansanm. Misye ansanm avè l wi. Konsa menm? Konsa menm nan lari a menm ou ap fè m anfas? Ak kiyès? W ap mete m anfas? Kòman sa? Bon m pa rekonèt yonn nan nou ki kanpe la. Oh! E tout dega sa l fè la? Ou pa rekonèt li? Men non. Wi. Enben genlè m twonpe m.